nou ye? Kòman nou ye? Mwen te pwomèt nou ke m t ap montre nou kòman pou nou verifye tranzaksyon nou fè sou kat nou an. Se menm pwosesis la pou ni Visa a, menm pwosesis la pou ni Mastercard la. Pa bliye mwen di nou Mastercard la pase 99 pousan. Li pase sou 1xBet, Facebook, Google. N ap wè mwen apèn sot peye Google, se sa m pral montre nou la pou nou verifye tranzaksyon ke nou fè sou kat la. Pa bliye depi kòb ou mete sou kat la fini, kat la pa valid ankò. Si w bezwen 50 dola, ou ajoute 50 dola. Ou depanse 10 dola, 40 dola ap rete ou ka kontinye use li. Men si w achte pou 50 dola, sa vle di ou pa gen kòb ankò, ann di 50 ewo, swa 50 dola. Kan ke pa gen kòb sou li ankò, kat sa a pa valid. Si w bezwen achte, w ap just fè yon lòt kat, se gratis. Chak kat ou fè, se gratis. W ap fè li. Ou mèt fè 50 kat, tou le 50 gratis. Se sèlman kòb ou bezwen sou li a, w ap just ajoute kòb ou bezwen sou kat la. Sa vrèman enpòtan. An nou ale. La, n ap prale sou aplikasyon an. N ale sou aplikasyon an. Ay, sa, n ap prale sou aplikasyon an. Ok. Men ni, n ap klike sou kat la. M klike sou li. La, li mande m email. E sa se email mwen te mete a. Li mande m kòd de verifikasyon. M prale sou email mwen la. N ap prale sou email mwen. Ok. La, nou wè ke li voye kòd verifikasyon pou mwen. La, men kòd verifikasyon an. Ok, sa m pral montre nou tranzaksyon ke m sot fè a. La, m ap antre kòd mwen. M antre kòd la. Sa, se sèl ou menm ki gen aksè avè l, pèsòn moun. Kat la byen sekirize. Pèsòn moun, depi moun nan pa gen aksè a email ou, se pa yon moun ou te bay aksè avè l, li pa kapab wè enfòmasyon kat la san kòd sa. Nou menm, nou pa gen kontwòl kat la, sa vle di, se use pou use kòb ki sou li a. Kat la pa refondab, si w gon kòb sou li, ou p ap ka mande nou pou nou ranbouse w kòb la. W ap oblije itilize kòb la, sa trè enpòtan. Ok? W ap itilize kòb la, peye kèlke choz ke w bezwen ansanm avè l. Kat la valid, ou ka kite kòb la sou li jiska 7 mwa. Apre 7 mwa, kat la p ap valid ankò. Sa vle di ou gen 7 mwa pou depanse kòb ou mete a. Trè enpòtan. La, nou prale. M ap di, la, m ap raple aparèy la, dekwa lè m bezwen moute pou yo pa mande m kòd ankò. Klike sou kontinye. La, nou wè kat mwen an. Ann ale nan tranzaksyon, nou pral wè. Tranzaksyon an, mwen apèn sot peye Google 9 ewo 12 ki egal a 10 dola. Ok. La, lè nan tranzaksyon, nou wè, mwen apèn sot peye Google. Ok, sa trè enpòtan, kòman pou nou verifye, kòman pou nou verifye tranzaksyon nou ke nou fè sou kat la. La, nou wè san kas tèt, mwen peye Google. Google touche 9 ewo 12. La, ann ale, nou fini. Ou menm si w al use kat sa, but kat sa pa valid ankò, ok? Kat sa p ap valid nan lè videyo a. Ou pa bezwen menm antre nimewo a paske li p ap valid. Ou p ap ka peye paske li p ap gen kòb sou li. Mwen menm si m bezwen peye yon lòt bagay ankò, m ap just fè yon lòt kat. Mèsi, babay, tchaw a la pwochèn. Pa bliye, depi w bezwen enfòmasyon sou kat pòch, se sou chanèl sa a pou moute. Ok, abòne, pataje, epi ann kontinye jwi tout bèl sèvis kat pòch pote pou nou yo.